Ah! Papa, sa k gen la? Retire kò w kote m nan. Sa k gen la? Ah, retire kò w kote m nan, chita. Ah, on ti pwoblèm gen la, wi. Chita, chita, chita. Bon anpeche m gade match la. Non, on ti pwoblèm gen la, papa. Ki pwoblèm ou? Mwen a zanmi m nan nou ta prale nan on kote la, m bezwen ti kòb la, wi. M pa gen lajan. M te gentan konnen se sa w t ap vin pale, m pa gen lajan. Bon, m pa gen papa, kote m pral jwenn lajan an? Prete ban m on ti kòb, papa. M pa gen lajan. Men, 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 demaske w nan figi m nan. Retire kò w la, retire. Ah, lepè a, kòb la pa kont. M rive avè zanmi m nan, m rive avè zanmi m nan lòt bò a la a, kòb la pa kont menm. Manke moso, sa w ap ban m rès la? So, a kisa w wè m sanble? A kisa w wè m sanble? Ou pa sanble ak on bèg, ou sanble ak papa m. De fwa m ba w kòb. Yeah, but li pa kont. Si m te konn konbyen, si m te konn konbyen w te bezwen, m t ap just parèt mande w. Chèche yon travay. Si te yon 1000 dola m te bezwen, m t ap just parèt m te mande w 1000 dola. Gwo jenn gason tankou w, chèche yon travay. Ok, demen si Dye vle m ap chache travay la, but jodi a m bloke, m bezwen, m bezwen, m gon kote m pral avè zanmi m nan la, m bezwen kòb la. Ou wè m sanble avèk yon ATM machine? Ou wè m sanble avèk America? Non, ou pa sanble avèk America, but ou gen 2 bank, ou gen Wells Fargo, ou gen Bank of America, ou gen 2 saving, 2 checking account, youn nan yo m kwè, youn nan chak la saving avèk checking yo empty, lòt la m pa konn konbyen lajan, m pa konn si se 20 000 dola, m pa konn si se 30 000 dola. So, lè w mouri konsa, pouki ou pa kite yo? Gade eta misye mesye. Ou ki te travay pou yo? M pa travay pou yo, but si w pa vle bon yo, ou pa vle depanse yo, lè w mouri yo, pouki ou pa kite yo? Kite yo pou mwen. Demaske w. Apa w pa ban m kòb la non papa, m pa gen pyès pou m ba w, ban m kòb la. Demaske w. M pa gen lajan. Kòm tou lè w mouri, ou pa gen lòt pitit, wa kite yo pou mwen? Aprè sa pou ki moun w ap kite yo? Kòm tou ou pa t janm di si w pa t gen pitit deyò tou. Lougawou. M al mande nan lari a. Lougawou. Very much, everybody. I thank you and appreciate you. Don't forget, like, subscribe, and please share for the next time.